E sa m wè la, se pa sandal an wè a. Papa m voye. Ah. M ap akonpli misyon. Se pa sandal an wè a. Rete nèg pa. Kman w ye? Anfòm wi. Ou byen? M byen. M wè w gen bèl sandal wi. Wi. Taba sandal sa a. Se pa yon bagay ki mekonesè pou mwen non. Sa e sandal, manchèt nan tèt. Kisa ki manchèt nan tèt la? Dyab la. Ah, mwen se zam nan tèt mwen ye wi. Oh, oh. Se zam nan tèt mwen ye wi. Ou poko konn kiyès ki manchèt nan tèt la? Èske ou ka prete m sandal sa a? Ki bò? Ou pa ka prete m sandal sa a? Non, sa e sandal, manchèt nan tèt. Ah, ah, e pa w sote. Oh, oh. E pa w sote. M kwè e manchèt nan tèt ou ye, e pa w sote. Ebyen, gade pou wè sa k ap rive w. Èske ou pa ka ban m sandal la? Non. Ou pa ka ban m sandal la? Non. Ou pa ban mwen? Sa e sandal, manchèt nan tèt. Ban mwen sandal la. Ban mwen. Ban mwen. Ban mwen. Kouri! Woule atè! Ey! Kanpe la! Kanpe la, frè! Se mwen, wi. Avèk 9 santimèt sa, m ap pete 2 kay an nou. Kaba se sandal an mwen, wi. Yo ta pral fè majisyen avè l. Yo ta pral fè majisyen avè l pou ke yo kapab fè m lanmò. Yo te bezwen fè m lanmò. Ebyen, m pran l. M pran l. Tounen lakay an mwen. Se mwen. Avèk 9 santimèt sa, m ap pete 2 kay mwen. Yo ta pral fè majisyen avè li pou yo ka fè m lanmò. M p ap lanmò. M p ap lanmò. Wouwe! Wouwe! M ale lakay an mwen. M p ap lanmò. Depi m maten m nan lari m ap chache manman m, m pa janm wè l. Kote l ale Bondye? Men l pral fè nwa li poko antre. Bondye, depi m maten m ap chache tati. M pa janm ka wè tati, mwen santi m bouke. M pa ka mache ankò. Kouz. Kouz. Kòman w ye? Ah, m pa byen, kouz. Sa k fè sa? Depi m maten n ap chache tati, nou pa janm ka wè l non, kouz. Men mwen menm tou, kouz. M pa konn si tati moute, m pa konn si l desann non, kouz. Sa tèlman ban m pwoblèm mwen, m pa konn kote l fè, men m pral lannuit wi. Nou pral antre? Enben sa n ap fè? N a tounen demen. Enben, nou pa ka al chache l nan fènwa. Bondye konn tout bagay. Apre Bondye e Ginen yo nou te konnen. Nou prale. N ap oblije al lakay. Enben ann al non. Simantò, m di Simantò petèt ya jwenn mwen. Simantò, m di Simantò petèt ya jwenn mwen. Pitit an malad yo voye kay gangan o Simantò, nèg nwè o Simantò. Maladi Bondye k pou tiye mwen, nèg nwè pa ka fè m anyen. Mesye, depi lè granmoun nan fin rale zam sou mwen, m pa janm wè isye de sous non. M pa janm kwaze avè l. E m pa gen tan pou m ouvè biwo a, m pè. Mwen menm, m pa bezwen kwaze ak granmoun sa nan lari menm non. Aksyon sa granmoun nan fè a, granmoun nan te ka tire m tou. Ayayayayayayay kyèt mesye, depi bagay sa fin pase a mesye m pa janm wè kazèk la non menn, pou m konnen kòman bagay sa te fini kòman l pa fini menn, kyèt. M panse wout sa map fè la, m panse m ka kontre kazèk la kanmenm wi nan wout sa map fè la paske fò nou wè pou nou pale pou m konn kòman sa te fini. Mesye Oh! Kazèk la! Mesye Desous. Kòman sa ye? Nèg anfòm wi, ou menm. Monchè, e kounya m ap di sa la wi menn, pase m nan wout la la, m di depi lòt jou aksidan an fin pase a menn, m pa janm wè w pou m konn kòman sa te fini menn. Gad yon granmoun gen piwèt. M sezi wi. Ann kanpe la n fon ti pale. Mwen, nèg pa m, mwen m pa t ap ka rete. Pou jan m wè granmoun nan rale zam sa, mwen m panse pa gen moun ki te mouri. Pa gen moun, granmoun nan pa tire, granmoun nan pa tire, granmoun nan gen yon gwo piwèt anba pye l. Granmoun sa e pa yon granmoun m ap kwaze nan lari menm pou m rete kòmsi bò kote konsa non. Mwen menm. Gad piwèt yon granmoun. Wouyy, dat m ap mache la depi maten mwen m poko jwenn anyen mwen. Si tèlman grangou e m pa wè l gen anyen lakay la. Sa m ta fè la Jezi? Wouyy, wouyy, wouyy. M santi kè m fon. Sa m ta fè la, sa m ta fè la? Ey, e pou yon masòkò m wè la? E men m pa konn mèt jaden an non. M pa gen manchèt non, sa m ta fè la? Oh oh, e pa menm kole, sa k pase? Oh oh! Oh oh! Sa mi sa gen kole la? M pran, m pran. Grangou m grangou jis. Oh! Oh! Oh Jezi! Sa k gen la? Woy! Ah! Woy, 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 manman m pa ta voye m al vòlè bannann. Men kounye a, men nan kisa m pran? Jezi! Woy, Jezi, anmwey! Pa gen moun! Ah, mwen nèg pa m, mwen kazèk la, mwen depi lè sa fin pase a, mwen m pa kache di w, ou wè djòb isye sa, m pè y, m pè y. Bon, m tou prèt anvi kite y. Pase, ou gen dwa y pote yon manda konsa epi yon granmoun konsa. Bon, si se yon jenn gason menm, m ta y pote manda sa ba li a. Kounye a, pou aksyon sa te fin pase, li t ap tou tchwe m, monchè. Se yon djòb m prèske kite, m prèske kite l. Monchè, pou m delivre m a granmoun nan, se genyen m di granmoun nan, granmoun ou genyen, ou genyen. Ou bay genyen. M bay genyen, oh, li te ka tire m, bon granmoun nan rale zam tout moun kouri kite m anndan. Mwen m pa t ap rete non, mwen m pa t ap ka rete vre. M annik di granmoun ou genyen m ale, men m konnen pè a p ap rete konsa, pè a gentan di, li menm fò l genyen, fò l genyen pwosè a. Konsa l di? Wi, granmoun nan di fò l genyen, m pa konn nan ki fason li pral genyen, men si se te mwen ki pou fè jijman sa ankò, m p ap fè l. Oh, enben, li pral fè maji. Bon, m pa konn sa granmoun nan pral fè, paske li di l ap gen jijman. Non, men pa gen jijman k ap fèt, enben, li pral fè maji. Non, si se pou mwen menm, m p ap fè jijman sa. Paske granmoun nan ka vin anba ekip pi rèd toujou pou l tire nou. Oh, m sezi wi. Mwen di ou bay sa ba. Kòm m poko ouvè biwo a, tou m poko ouvè biwo a, men m p ap fè jijman sa ankò. Woy, depi maten, m pa bay vit la anyen. Kounya la, se l al pwomennen nan bay moun, e mwen pa koz wi. Yon sèl vit la m genyen pou e konsa m ap maltrete l. Sa fè m mal. Si l te gen papa l pa t ap konsa. Woy, m tande yon vwa tankou vwa pitit mwen an wi. Bon m al gade sa l genyen. Bon m al gade. Oh, pitit fi m, sa w gen la? Manman, e kwa nan jaden an mwen te la, manman? Non, ou konnen m pa leve w konsa. Kòman sa? Bon, mwen si konnen, manman. Kounye a la m grangou, grangou prèske pete fyèl mwen, m fin pran yon ti, m wè masòkò a la, m fin pran l. Genlè jaden an pa menm bon menm, manman. Men m kole depi talè a, m pa ka menm retire l. Dat m ap rele w sou la, e Bondye t voye w la, manman. Manman. Oh, e pa m kole vre? Frè m yo kole, manman. Wi. Oh. Sa fè m mal tou, wi. Non. M se levanjil pou bay sa pase m. Oh, bay mwen levanjil, wi, manman. Non. Sa pa gen dwa pase m. E m pral retire defi a. Kounye a m pase w lòd. Dans le nom de Jésus. Kounye a men an dekole au nom de Jésus. Manman! Wi, manman, men m dekole wi. M pa leve w. W ap fè m wont vre wi. Mèsi Bondye. Ebyen grangou m te grangou. Paske m pa gen manje pou m ba ou a, m ap fè tout sa m konnen pou m ba w manje e kounye a e sa w vin fè. Si m pa t pase la. Manman padone m, e pa fòt mwen, e grangou m te grangou wi m pa t konnen. Si m pa t pase la kounye a, jan m ta fè wè w. Manman Bondye t voye w. Mèsi Bondye, mèsi Bondye. Mèsi Bondye, Bondye gran. W ap fè m mal. Menm si w sèl pitit la m genyen. Men w ap fè m mal. M grangou wi manman. N ap repase ankò ak menm oubyen nou prale? Non, ann ale. Sa n ap fè pou nou manje la manman? Gen bagay lakay la. Se mwen ki pou ta di w jan m kouri. M kouri, m kouri. Ey non, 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 jenn gason, m kouri. Mwen koze zam lan, m pa nan. Yo rete la kou chat mawon dèyè m. Li pa t ap kapab. Mwen koze zam lan, m pa nan sa menm, m pa nan koze zam. M pa nan koze zam menm, menm, menm. Mwen se zafè m di w, se pou m te jwenn ou, pou m te mande w kòman sa te fini. Paske mwen kouri, m kouri a, m pa konn si gen moun ki mouri, m pa konn kòman sa ye. M pa konnen. Kòman granmoun nan fè antre ay zam sa anndan? Enben bon nou pa gen sekirite, nou pa, enben se sa menm, m ap di sa ansanm avè yon patnè m lòtrejou, m di fòk biwo a gen sekirite, paske yon granmoun konsa li pa ka antre ay zam konsa pou li vin fè fòs aksyon sa nan biwo. A enben bon peyi a se yon peyi gagòt li ye monchè, nèg la gen zam li. Granmoun nan vòlè, Nèg la gen zam li. yon vòlè granmoun nan ye wi. Li gen dwa pa vòlè men bon kanmenm se bon vòlè li ye la, li vòlè kalalou nan jaden granmoun nan, lòt granmoun nan li gen zam. Li te ka tire lòt granmoun nan nan jaden an monchè. Li te ka tire l. Bon, konsa tou li ka tire granmoun nan nan jaden an monchè. Enben bon, nou pa janm konn kòman sa fini. Enben pa gen pwoblèm. Monchè, nou te ka kanpe plis wi, men gon bagay m pral tèlman regle. Se rejwenn m ap rejwenn ou pou nou pale plis. Enben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. N ap rewè. Dakò kazèk la. Dakò. Kaba peyi sa tèlman gen gong. Peyi sa tèlman gen gong, lè w ap mache ou oblije mete zam ou. M oblije mete santimèt mwen, 9 santimèt la deyò wi. Anmwey! Kazèk la, kazèk la!